Ayibobo vodou, Awochènago. Nou savalouwe tout manbo, tout ougan, e tout rèn chanpwèl, tout rèn bizango. E nou di yon gwo, gwo kout ayibobo nan lakou a. E ou menm k ap swiv Anperè a sou chanèl Koze Vodou TV, sou chanèl Manboza, sou chanèl Gwoup Jèn Jacqueline Nèg Baton an, sou chanèl Yes Vodou Pam. E m panse se yon gwo anperè. Jodi a pou yon premye fwa, chanèl sa yo pase nan lakou a mezanmi, gen bagay nou pral konnen plis. Mezanmi mwen m pap twò rete, e pase fò m kite anperè a pou l pale. E fòk anperè a prezante l ban nou. Anperè kòman ou ye? Fè nou anfòm wi dwayen. Kòman bagay yo ye? Ben, nou la n ap lite. E la ou sou chanèl Koze Vodou TV, chanèl Manboza, chanèl gwoup Jèn Jacqueline Nèg Baton an, chanèl Yes Vodou Pam. E di fanatik yo kòman ou rele non. Non pa m se Jacky, tout moun konnen m deja. Ok, Ougan Jacky. Ougan Jacky. Nan ki zòn ou ye la, Anperè? Isit la nou Pon Sonde. Pon Sonde. Ok. Men, e, jan n ap gade la Anperè, mwen, depi nan antre a la, m santi m etranj wi Anperè. E sa, poukisa w mete sa la? Sa e feray kay mwen. Feray la. Feray kay mwen. Men, si pa gen sa la, lakou a, sa k ap pase si w pa fè sa la? Sa li menm se regleman lwa li. Regleman lwa. Se lwa k mete l, se lwa k konn poukisa l mete l. Ok, ou menm ou pa konn anyen, sèlman temwen pou sa. Ayibobo. Ok, men, Anperè, nan ki kay m ye la? Nan kay Gwo Wòch. Nan kay Gwo Wòch. Kay Debèk. Men, e li k travay nan kay la? E lwa sa yo k travay. Bosou, Gwo Wòch, Debèk. Bosou, Gwo Wòch, Debèk. Debèk. Ok. Nan 3 lwa sa yo, e avèk ki lwa w sèvi pou fè travay long distans? Debèk. Debèk. E li k fè travay long distans? Ya, ni Gwo Wòch tou wi. Gwo Wòch, Debèk. Se nèg sa yo. Kote w voye nèg sa yo? Ok. Men lwa sa yo, reklame yo reklame oubyen achte w al achte yo? Lwa k reklame m se Bosou a. Ok. Avèk tout ogou a. Men Debèk, on lwa m al dèyè anba Lannsid. Ok. Gwo Wòch, se on lwa ki sot Kawo. Ki sot atè Kawo avè l. Kawo. E gwo koze wi. Men Anperè, m wè on jèn ti ougan, men depi a ki laj ou chita w ap fè maji? Depi a 7 an. 7 an wi? Depi a 7 an lwa ap boulvèse. Depi a 7 an lwa ap boulvèse w? Depi a 7 an. Kèt! Lwa ap boulvèse m depi a 7 an. Men, depi a 18 an m. Ou vole? Ya m fè tout sa yo gen la. Ou vole? Ok. Men, jan m ap gade a la Anperè, m wè yon djakout la ki gen pye, bagay, men, e djakout sa, ki djakout li ye? Monchè, sa e manje towo a, paske ou konnen m sot fè yon fèt. Mwa k sot pase yo la. Ok. Se misye se konsa l manje, paske ou konnen depi lwa a li menm li fin manifeste nan tèt mwen, li gon kote pou l al. Pou l al stab. Ya, pou l al resevwa rès sa ki. Rès sa, ok. Ok. Se sa, tout sa, se sa. Ok, sa e sa n te prepare pou li, se, ok, sa e, ok. Ok. Men, Anperè Jacky, ki jan de travay ou gen nan lakou a? Ki jan de travay ou fè menm? Isit la nou fè tout kalite maji. Maji blan, maji nwa, tretman. Konprann? Nou fè tout bagay sa yo nan lakou a la. Epi nou chandèl tou wi. Ok. Nou, ou fè chandèl, ou fè tout bagay nèt. A, depi moun nan frape, depi moun nan rele, l ap jwenn sa, nenpòt sa l bezwen, l ap jwenn li. L ap jwenn li. Men, ou bay kontra lajan la tou? Isit la, nou pa fè sa. Ok. Nou pa fè sa. Men ou pa bay boul bòlèt tou? Boul bòlèt la, nou te konn fè sa wi. M vin rete yon lè pou kont mwen. Nou di non, nou pa. Ok. M di lwa, m pa t bezwen kontra sa. M pa t bezwen kondisyon sa. E pa pou sa m t al chache l. Ou pa nan bay boul bòlèt? M pa nan bay boul bòlèt. Ok. Men depi, ou di depi a 18 an, lwa reklame w depi a 7 an, men depi a 18 an, ou chita ou fè tout travay ou nèt. Men depi a 18 an sa w ap travay, konbyen fwa sa rive maladi mouri lakay ou oubyen yon moun tcheke w pou yon travay, sa l te bezwen an pa rive fèt? Sa poko fèt non. Sa poko fèt. Ni maladi tou mouri lakay mwen. Ok. Se lwa m gen ki rele Debèk la, depi maladi ap mouri depi nan baryè a l di. Li pa ladan l. Li pa ladan l. Li voye l ale, li pap viv, li pap antre anndan. Men depi l antre anndan, l ap jwenn viv. Depi l antre. L ap jwenn viv. Ok. Ok. Men, apre 3 lwa sa yo, ki lwa, ki lòt lwa w gen anndan ankò? Ou pa gen lòt lwa anndan? Gen lòt lwa wi, ou konnen. Se pou lwa chaje lwa. Paske lwa sa nou gen yo nou pa mete yo chita, sa vle di se yon lwa ki ka toujou vizite nou, toujou pase wè nou, men a lwa nou sèvi anndan se bosou, gwo wòch, de bèf. Ok. Men, Ougan Jacky, kòman w travay pou moun aletranje menm? Travay aletranje, senp sa nou bezwen nan men moun nan, se foto, adrès, lèt non moun nan, epi nou travay. Ok. Sa vle di depi moun nan voye foto l, li voye adrès li, li voye non l konplè ba ou, w ap travay pou li. Travay. Men kòman w travay menm? Èske se aprè moun nan fin jwenn rezilta l bezwen an, lwa a mande touche oubyen depi avan? M plis kwè nan apre prèv mwen. Apre prèv. Apre prèv. Ok, men depi moun nan voye lajan medikaman, li voye tout bagay li, apre sa, apre prèv l ap vin peye. Ya, apre prèv. Men e si l pa vin peye, sa k ka rive? Non, m gen moun ki pral chache l. Men, kòman gen moun ki pral chache l nan virèl? Nou gen towo pou sa. Non, an virèl, pale moun yo klè wi, pase pa vin fè moun yo pè la non, pale moun yo klè wi. Non, nou gen moun. Ou gen, nou. W ap wè pòt nou bò sa, nou pa janm ouvè l. Bon, sa k pase? Poukisa w pa janm ouvè l? Pa janm ouvè l. Epi l pa ouvè tou pou dan griyen. Li pa ouvri pou dan griyen. Sa vle di depi moun nan travay la, li jwenn rezilta travay li, li sipoze vin peye. Si l pa vin peye, afè gade l. E gwo koze wi, anperè. E, men, Se isi a nou menm nou pa kouri dèyè lajan kliyan an. Ok. Nou plis kouri dèyè travay kliyan. Dèyè travay la. Se travay la ki pou fèt, pou rekòlte. Bon, e moun ki Ayiti yo menm, ki pa ka vini, paske ou konnen gen yon pwoblèm ensekirite la, ki pa ka vini, kòman y ap fè kontak, kòman yo ta fè kontakte w pou vin, pou travay pou yo? Se toujou menm jan an, sèlman senp. Moun nan ka toujou rele m. Bay nimewo telefòn ou. Nimewo pa m nan se 41 17 94 28. 41 17 94 28. 28. Sa se sou nimewo y ap jwenn nou ni sou WhatsApp, ni apèl dirèk. Se konsa. Ok, sa vle di, nimewo a mezanmi, nimewo a ap sou kadran videyo a. Depi nou wè nimewo a, epi lè nou rele anperè yo mezanmi, m toujou di sa nan videyo, depi nou rele anperè yo, ba yo kòl videyo pou nou wè moun nou t ap gade nan videyo a, èske se li menm nou jwenn sou apèl la. Ou konprann, paske sa vrèman enpòtan pou nou pa di nou pran nan fo ougan. Ann ale, ougan, ougan Jacky, e, men, e fèt sa, e fèt sa menm, m wè w te fè yon gwo fèt. Monchè, se pa ti bagay piti non. M wè w te fè yon gwo fèt. Pa ti bagay piti. Men, e lwa yo, lwa yo merite l, lwa yo merite l, e pa vre? Monchè, pou dapre sa lwa yo fè pou mwen, pou dapre nan move enpas, ou konn sa m di w lan? Yeah, yeah, ok. Lwa yo retire w, ou oblije fè l kado. Ou oblije fè l kado. Men Anperè, m wè gen yon ekip boutèy la, men sa yo gen, eksplike moun yo non kisa yo ye. Sa yo se boutèy medikaman. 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 Pase yo te anpil la, gen ladan nou jete. Yo pase. Ou konprann? M ap gade la, m wè yo anpil. Men sa, èske m pa ka debouche yo? Gen m pa ka debouche la. Non, gen ladan yo ki la. Men, sa sèlman, maladi a te mèt te sa w te ye a. Sa. Men, nenpòt maladi a, men. Maladi a te mèt te jan l te ye a. Men sa, kisa l gen ladan l? Sa l gen ladan l konsa? Sa, se yon boutèy depi lè m al dèyè de bèk. Depi lè w al dèyè de bèk? Anba Lansid. Yo te ban m boutèy sa. Sa nenpòt maladi l ka trete la. Nenpòt maladi a. Depi w parèt, depi nan baryè m nan m di w kanpe, kanpe maladi a pou mwen, mwen m ap trete. E si m sot deyò la m pran yon kout poud? M pa bezwen, depi m vin la nan boutèy la sèlman m ap. Boutèy sa sèlman ap trete w. Gwo koze wi anperè. Konsa. Sa fè boutèy sa, li rele nèg sòt. Nèg sòt. Yeah. Men poukisa yo rele l nèg sòt? Se konsa yo te, se konsa. Se konsa, lè lwa al dèyè regleman. Se konsa yo te. Ayibobo. Ayibobo, ayibobo. Ebyen, anperè, rebay nimewo telefòn ou ankò pou moun k ap swiv ou yo pou ka. Nimewo a se 41 17 94 28. Ou ap rele m. Nenpòt lè. Nenpòt lè. M pa gen lè fiks. Ok, ok. Yo ka rele w nenpòt lè pou nenpòt. Ok. Mezanmi, pa bliye nou te kay Anperè Jacky pou yon premye fwa. M panse dezyèm fwa n ap tounen la, gen kèk bagay nou pral montre w paske gen yon chanm ki pa janm ouvri la. E lè n ap tounen, m swete Anperè a ouvri l pou l montre nou sa k ladan l. E m panse premye fwa nou pase kay Anperè a, e m panse gen anpil bagay mezanmi. Rele Anperè a pou nenpòt travay. Ou bezwen mare fanm, ou bezwen mare gason, ou menm ki pèdi djòb ou, ou bezwen rejwenn djòb ou, ou menm ki gen, ki bezwen pati, ki pa ka pati, tout afè w bloke, mezanmi, rejwenn Anperè a, rele l sou nimewo l sot bay lan, e nimewo a ap sou kadran videyo a, mezanmi, rele l pou travay sa yo. E si w pa bezwen tou, pa rele Anperè a pou nou fè l pale, paske deja Anperè a pa gen tan. Nou bay chans, nou bay chans nan lwa tou, nou fè yon pakèt bagay. Nou bay chans, nou fè tout bagay, men e si gen yon moun ki gen pwoblèm ginen, k ap ba l pwoblèm, m ta renmen rasanble tout lwa sa yo pou l mete yo chita. Ou ka fè jan de travay sa yo tou? Byen rapid. Byen rapid. Byen rapid. Ok, ok. Kote w wè m chita la, epi mwen menm, sa pral depann de kote moun nan ye a, m fè l ranmase ginen. Ou fè l ranmase ginen an. Ayibobo. Rebay nimewo telefòn ou pou nou ka. Nimewo a se 41 17 94 28. Ok. Di yon dènye mo non pou moun k ap swiv ou. M ta renmen nou kenbe la fanatik yo. Pase pou nou pa di nou pran nan fo. Pase frè a sot di l avan nou rele yon bòkò ba l kòl videyo anvan. Pou nou wè si se li menm n ap gade nan videyo. Ok. Ayibobo, ayibobo, mèsi.